Kòman nou kapab fè auto like sou Instagram, kòman nou kapab fè auto kòmantè sou Instagram, kòman nou kapab gen anpil followers sou Instagram gratwi san ou pa fè on mèd. E jodi a se sa n vin pale, e se sa m vin prezante w jodi a. Yon aplikasyon ki pèmèt ke ou fè auto like e sou Instagram e ki pèmèt ou fè anpil kòmantè e ki pèmèt ou gen anpil followers sou Instagram. E pou n kòmanse, e avan nou demare videyo an, e m ap mande ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, e mete sure ke ou abòne avèk chanèl la paske m toujou pote nouvote pou ou, m toujou pote new video k ap itil ou e k ap ede w avanse. E mèsi deja avèk ou menm ki subscribe avèk chanèl la, e mèsi avèk ou menm ki toujou ap sipòte, mèsi avèk ou menm ki toujou like e ki toujou kòmante. E rapid vit nou pral moutre w aplikasyon sa e ki rele Top Mega Followers. E se konsa aplikasyon sa li menm li rele. E w ap just ouvri li, w ap fin telechaje li, epi w ap ouvri li. E n ap mete lan tou pran link lan e yon fason pou nou ka mete link lan nan deskripsyon pou ou. N ap mete link lan nan deskripsyon pou ou. Yon fwa ke ou fin ouvri aplikasyon an, ok, w ap prezante konsa. W ap antre, y ap mande w pou antre e kont ke w ap itilize pou fonksyone avèk aplikasyon an, kont ou itilize pou fè e pou gen followers yo, oubyen kont ou itilize pou gen like sou foto a, oubyen kont w ap itilize pou gen kòmantè sou foto a. E se byen rapid nou pral fè sa. E konsa tou, aplikasyon sa l divize an 2 pati. Gen yon pati ki se Quint, gen yon pati ki peyan. Sa vle di ou ka peye pou jwenn abòne yo, ou ka peye pou jwenn like yo, ou ka peye pou jwenn kòmantè yo. Konsa tou, ou pral itilize coins yo yon fason pou kapab fè followers. M pral montre w li trè senp. Pa egzanp la, e pou 15 followers, pou 15 followers, w ap bezwen gen 300 coins, e pou 50 followers, w ap bezwen gen 1000 coins, e pou 100, w ap bezwen gen 2000, e pou 200, w ap bezwen gen 4000. Sa e pa peyan. E travèse pou n al nan pati ki peyan, sa se pou like, e like, pou like la w ap bezwen gen 500 like pou 9 dola. E w ap bezwen gen 25 like pou 90 santim. W ap bezwen gen 180 like e pou 4 dola 99. Kounye a la se kòman ou kapab ganye coins sou aplikasyon. Pou genyen coins sou aplikasyon an trè fasil. Ou prale w ap klike nan milye a la, ok, Neni. Sa se foto sa yo. Kòman ou pral fè pou fè coins sa yo? Imedyatman ke ou rive sou foto sa yo, w ap like yo. Kote ou wè make like la, ou wè li like plis 1 coins, ok? Imedyatman ou like foto a, ou deja genyen coins, ok? Nou klike sou li, fò wè n te a 129 anlè a, gade l la n ap wè m a 129, rapid vit l ap moute a 130. Wè li, li gen nan 130. Kounye a yo di pou m follow Fashion World. Sa vle di depi m follow sa m ap genyen 4 coins. M follow l, e m follow l, n ap fò n gade anlè a ke l ap moute. Mwen konsèy m ta ba nou, imedyatman ke nou menm nou gen yon lòt vye kont nou ka itilize pou n fè coins yo, nou ka kreye yon lòt vye kont Instagram pou n fè coins yo. Apre sa, n ap transfò, nou pral, lè n bezwen konvèti coins yo, n ap mete l sou vrè kont Instagram nou an, yon fason pou nou ka, pou nou pa follow anpil moun san bezwen. Ok? La, fò n ap tann prèske. Ok, sa e follow n ap follow moun sa yo. Imedyatman ke n fin follow yo, coins yo ap moute rapid vit. La like, like yo se yon coin yo bay. Like, ok, like. Ou ka pati nan, patisipe nan jeu tou pou kapab ganye coins. Ok, sa e like, tout sa e like. M pral moutre w kounye a e kote ke ou menm ou ka fè coins, se pa sèlman nan like foto, ni nan follow, ni nan j'aime, e gon lòt fason ke ou ka itilize e pou fè coins, e m pral moutre w sa rapid. N ap bat pou wè si n ka rive fè 200. Yon fason si n fè 200, e n ap moutre w kòman pou jwenn follower. Ok. E yon fwa ke ou menm ou fin follow moun sa yo, ou fin like foto yo, n ap tann rive a 200 pou nou ka konvèti coin yo. 5 minit, rete a 5 minit. Ok. Dezyèm pati an, katriyèm pati an, se ke ou kapab patisipe nan je, ok? Nan je, ou sa ou jwe, ou ganye, konsa tou, ou kapab ale nan senkyèm pati nan ki di ke ou kapab order, oubyen ou achte yon bagay e ki poko disponib, e follow analytic ou pral gade pou wè. plan mwa. Ou ka pran plan mwa. Yon fwa ke nou vin la, e nou al nan Coins, epi nou ap gade la, free coins, coins gratwi. Sa vle di w ap just gade yon ti videyo. Pa egzanp, nou gade videyo sa. Imedyatman ou fin gade videyo sa la, w ap gen 5 coins k ap moute anplis sou telefòn ou, sou montan coins ou. Ok? Nou pa prete sou videyo a nèt, son e pou nou pa pran twòp tan. Ok. Ok, kounye a si n ap byen gade, m a 200. Kon gad sa e di, m gentan fè 5. E 5 pou videyo a m gentan fè l. Ann replay li ankò. Malerezman, yo pa ba ou l ankò. Men kounye a la ou kapab e telechaje aplikasyon sa yo. Y ap ba w 10. E ann pran egzanp, si w telechaje youn nan aplikasyon sa k anba a la, ou deja wè la ou gentan gen 1000 coins. 1000 coins sa yo w ap ka konvèti yo. E kounye a la, w al ba yo. Kounye a, ann tounen. Imedyatman ke nou gen 200 coins lan, nou pral konvèti l. Nou pral konvèti l. E ann tounen, nou pa bezwen sou paj sa, n al sou Star Magazine. Star Magazine, e ban m wè konbyen follow l gen. Wè li, followers, m gen 1105. Star Magazine gen 1105. 1105. Ann al sou 1105 lan, n ap pran 10. A 200 nou, n ap konvèti l pou 10. Ok? Nou konvèti l. 10 follower. Fò w anlè a. Gade anlè a pou nou wè. Instagram, 10 followers. Instagram. Wè li, li gentan ajoute sou chanèl mwen, sa vle di m verifye la, avèk 200 coins mwen an, mwen gentan gen 10 followers e ki ajoute avèk kont Instagram mwen an. E se te tout sa m te pou m prezante nou jodi a. Mèsi avèk ou menm ki subscribe avèk chanèl la. Mèsi, yon bèl videyo konsa. E m panse ke ou ta sipoze abòne avèk chanèl la. Sipòte Ayisyen parèy ou, sipòte Ayisyen k ap ede w. Sipòte Ayisyen k ap fè yon bon travay. M pa di travay m ap fè a bon, se avèk ou menm ki pral gade èske travay m fè a bon, èske sa m ap fè a ou menm li rive sou ou, èske ou apresye l ou pa. Se te tout sa n te pase prezante w jodi an. E mèsi avèk ou menm ki toujou la, e ki toujou ap swiv chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki toujou ap abòne avèk chanèl Mayko Design la. N ap retounen pou yon lòt videyo. Tchaw!